Ale, n ale, n ale. Wouyy. Ban m di w bagay. W ap tande m? Wi. Yo ba yo kòmanse chanje menn. Jodi a fè 2 jou de m pa janm jwenn yon bon rezilta de sa m ap fè a menn. Se kòmsi nou vle fè m echwe nan kou a. M pa konprann. Ban m di w. Bon dènye misyon an, m pral voye w anndan. Ou pral anndan kòm yon perimèt. W ap di m tout sa k ap pase anndan nèt menn. Men a kondisyon menn. Bat pou yo pa souke w menn. Pase kòb sa a, yo m tou di sa. Depi w di kòb sa a, n ap tou vwayaje. Oh kouzen, sa w ap regle la? Oh kouzin, m kanpe la wi. Oh kouzin, apa m pa wè w menm menn? Ban m di w, mwen menm pou le moman la m ap chache, m ap chache moun ki pou okipe m. Kouzin cheri, konbyen fwa m di w konsa se travay pou travay pou kapab posede. Kounye a tande de sa l ap pale m, l ap pale m de travay. Èske m te di w m bezwen travay? Non, si w pa travay ou p ap janm ka rive. Paske deyò pa gen anyen ki serye. Mwen menm bezwen dyaspora pou dyaspora okipe m, byen okipe m frè m. Bon, kouzin cheri, Okipe tout fanmi m nèt. Lavi a se travay li ye. Paske ou di ou bezwen dyaspora pou w okipe tout fanmi an nèt, men fòk ou konnen ke depi ou pa travay ou p ap ka posede anyen ki serye. Ebyen travay m pral travay, sa yon travay li ye tou. Non, sa pa travay kouzin. Afè ba ou bezwen dyaspora pou ke ede w. An pou dabò ou panse dyaspora kòmsi pral vin ede w konsa konsa. E travay pou travay kouzin cheri. L ap ede m. L ap ede m frè m. Tout jan ke m pale avè w pou w konprann. Kòm ou jèn toujou, pi devan a wè pou ki m te konn ap pale ansanm avè w la tande. E ou menm kot travay pa w? Non mwen menm, demen si Bondye vle, m pral travay mwen menm. E chache m mete yon moun chache travay pou mwen. Chak jou demen si Dye vle ou pral travay. M poko janm wè w al travay non. Mwen menm m pral travay kounye a w ap di, w ap pale m de. Sa kouzin e pa travay ou di, w ap chache nèg pou nèg ede w. Sa pa travay cheri. E chache pou chache travay. Pou ou li pa travay, pou mwen son gwo travay li ye. Ebyen ok, bòn chans kouzin cheri. Bòn chans, bòn chans. Paske lavi a gen 2 opsyon ladann. Si w pa pwofite chans ou avèk travay pou w ka posede yon bagay, demen si Dye, w ap jwenn nèg k ap itilize w san ki p ap ba w anyen ki serye. Mwen menm m pa bezwen, m pa bezwen konnen sa w ap di m nan la, mwen menm nan e pye m m ap met deyò la m al chache yon nèg. Enben ok kouzin cheri. Enben ok. Enben ok, sa va. Kanmenm kanmenm m konnen gen yon jou w ap di m m te di w sa. Afro, sa w di a e verite wi menn, fò mete Lady a cho anpil wi baz pou l antre anndan èvèjan pou nou ka leve bagay sa anndan kay la menn. M bezwen fonksyone menn. Alèz menn. Ban m ti bagay. Epa m ap pale avè w wal kanpe jis byen lwen menn. Leve w menn! Yo pa ka pale avè w si w pa ka pa gen fucking soti. W ap tande m? Men sa m ap di w ankò. Wè imedyatman depi w antre anndan, tout di sista sa, di sista e paske m pa ka ale menn. Paske yo, yo di kokobe pa ka al nan mache, lajan ale pou li menn. E pou sa met sista anndan an. Èske w te wè sa m ap di w la? Mete sa nan kran ou. Ou wè jan w ye la, lè w antre anndan, pa pran ti bagay, pa pran ti bagay bay pou pa di zizi, mete w an di fanm antre anndan kay la. Lè w rive anndan, lè w rive anndan pou mi, yo, bat pou misyon m nan pa echwe. Si misyon m nan echwe, l ap grav pou nou. Yo pa di w tranble, y ap pale avè w. Wi, m tande. M tande, m tande. Mwen mete w tankou yon ti poul mouri menn. M pap echwe nan kou a, banm fè w konn yon bagay menn. Wè, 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 wè sista t anndan. Sista Gita ap mal jwe menn, sista Gita ap banm sans egare menn, jodi a fè 2 jou menn m pa ka jwenn yon bon rezilta menn. E m ap fè w konn yon bagay menn, wè kou sa menn. Èvè fason m pap kite l echwe menn. Wè si l ta echwe, yo m ta pito touye tèt mwen menn. Èvè fason m pral anndan pou n pran kòb la bon. M ap pale avè w men, mete moun sou ou menn. Ban m di w. Kanpe la, mwen tankou poul mouri. Wi, m ap kanpe, oh, sa n ap fè m la? Ki gen m w ap bay la kanpe? Mwen wè lè w pa di l anyen l ap mouri la sa ka. Men nan konprann. Poul mouri yo menn, y ap ba w fon misyon w ap pale shit. Yo, ou pral anndan. Ou pral anndan, se kòmsi m pral di w yo. Anndan ou pral tankou yon dwon anndan. Pase m wè sista Gita ap mal jwe, jodi a fè 2 jou li pa janm ban m repons menn. Oh, gade yon moun, Esti chérie. Kòman w ye? Ah, nou di lan, m anfòm bebe ou menm. M pa pi mal non, ou bèl. Gade fi a, gade fi a. Oh my God, ou bèl tou chérie. Mèsi bebe. Kote w ap sot la? Ah, on kote m soti la pitit. On kote w soti la? Ok. E jodi a la, fò fè tout sa k posib pou w antre anndan kay sa. Wè m wè l pi cho, m pa di m ap jere sa. Sa w gen? Yo, ale non menm, jere sa. Mèt ale. N ap tann repons ou wi baz. N ap tann repons ou menm. Sonje, sonje, trayi la mouri la ye. Frè ou la ou kite l ap ban m presyon sa yo konsa? Yo, m tou al anndan men, ok. M p ap di sa ankò men. Sa pa fini. Ki bagay travay sa a? Bèl fanm tankou w, bèl fanm tankou w pou chache yon de twa dyaspora pou mennen nan vil la, w ap chache travay. Ki konsèy sa w ban m la besti serye? E bagay sa m pa renmen avè w la wi. M gen de nèg, de dyaspora cheri. E mwen k pou di w, ou pa wè? Sèlman, m toujou di w liy sa ou pran pa bon pou ou. Liy sa ou pran pa bon pou ou. Kat tèt fi a mesye. Kòmsi daprè w menm sa se yon bon konsèy ou ban m la? Egzakteman cheri. Egzakteman cheri. Nan travay pral bourike w ap plede swe, w ap plede swe, gade, gade zong mwen, gade, oh! Non cheri doudou, fò, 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 fò rele sipò a. Non, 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 talè, talè, talè. Ou konnen mwen menm, se timoun de fanmi m ye, paran m redi anpil pou mwen. M pa ka al fè menm wout avè w. Lè m al fè menm wout avè w la, kounye a tout kòb paran m te gaspiye nan mwen, tout pèdi, pa vre? Cheri, pa gen sa. Kounye a nan liy ou ye a, ou panse l bon pou ou? Chak tan ou gon nèg, gon nèg, gon nèg, gon nèg, ou panse l bon pou ou? Ou konn kijan m ap jere sa. Lè dyaspora sot lòt bò, li vin isi. Li fin fè sa l ap fè avè w la, li fin kraze w byen kraze l, ba w de gouden apre sa l ale. On maladi l ap kite nan bouda w wi. Ah, depi gen kapòt, pa gen, sa p ap anyen. Depi gen kapòt, pa gen okenn maladi. P ap gen okenn maladi depi gen kapòt. Jan w tande a, jan m di w la. Tout jou pa pote menm chans non. Ah, ou konn Bestou deja, ou konn djaz la deja. Waw. Ou konn djaz la deja. Kounya, ou pa panse a demen pou chita, pou gen fwaye w, pou gen pitit. Imedyatman, ou gen yon bèl kay, ou gen yon biznis, w ap antreprann, w ap antreprann, gade se toutafè nòmal. Okontrè, si ke ou konnen yon kote gen de twa dyaspora, gen de twa nèg ki gen bon kòb, k ap vide kòb, ou mèt mennen m. Gad je fi a, kòmsi yo te koupe lonbrit li a lajan. M pa gen pwoblèm pou cho, pou gen lajan, pou gen sesi, pou gen sela, men e pa nan sans sa. Kòmsi nan sans sa ou panse sa w vle genyen an w ap ka genyen l. Antouka madanm, bagay sa pa pou mwen, tande sè m. E pwoblèm sa m gen an, wè besti m ye, zanmi m ye, men mwen menm gen pwoblèm nan sans sa avè w. Pa kale je w sou wè si doub 6 p ap mouri nan ou. Antouka sè m. M mande w padon tande. Kontinye nan wout ou a, mwen kontinye nan pa m nan sè m. Bonsoir madame. Bonsoir.